Yon gwo salitasyon pou tout moun ki renmen chanèl sa anpil, tout moun k ap swiv chanèl sa, sou pwogram sa nou genyen ki se Amelyore toujou, aprann jwe gita w, pi byen konnen gita w, pi byen chak jou, se sa n ap aprann ou. Konnen gita w byen san solfèj. Ou konprann? Men tout metòd woutin ki ka pèmèt ou byen konnen gita, konn tout sa w ap jwe nan gam yo, fè solo, tout bagay, w ap gen pou w aprann tout sa nan pwogram sa ki se vin amelyore toujou. E menm akò de pasaj, tout sa n ap aprann. Pa bliye nou te gen yon kou de kòman w ka fè akò majè, minè, diminye sou tout kòd gita a, nou te aprann ou sa. Sa yo se vrèman enpòtan, w ap bezwen yo pou w jwe, paske tout akò yo fèt a baz de akò 3 son sa yo ke nou te ba ou yo, ou konprann. Si w bezwen yon minè 7, fò w konn minè a dabò, ou bezwen yon majè 7, fò w konn majè a dabò, ou bezwen yon setyèm tou, fò w te gentan konnen majè a dabò, ou konprann? Sa vle di fòk ou konnen tout akò 3 son yo byen. Nou te ba nou teknik deja pou nou aprann kenbe yo. M espere ke nou travay videyo sa byen, nou te kenbe akò yo. Kounye a nou pral aprann jwe nan gam yo kounye a la e transpoze nòmalman si w ap jwe, paske nou konnen nan legliz nou yo se konsa li ye. Bon moun gen dwa ap chante la, pafwa yo pa menm fè repetisyon, sitou nan legliz ki andeyò tou. Ou ka wè moun nan la, l pran plizyè gam pandan w ap chante a. Fòk ou aprann fè sa, ou menm k ap jwe legliz ann Ayiti, ki nan reyalite sa, ou aprann sa, lè w ap jwe yon moun k ap pede transpoze, ou pa gen difikilte pou fè sa. W ap gen pou w aprann tout sa yo nèt, ou konprann. Sa nou gen pou n aprann, se kòman nou ka jwe nan yon gam majè. Se objektif kou sa. Kou sa, n ap ba w 2 videyo pou li. Videyo sa n ap ba w jodi a, se yon videyo k ap ba w yon teknik kote ke ou ka jwe an plas san w pa deplase men w, fè deplasman al, ou konprann, al nan tèt gita, desann, vin nèt anba isi. Se yon videyo n ap ba w kòman w ka jwe an plas. Sa li enpòtan anpil, li itil anpil pou debitan yo sitou, moun ki fèk ap jwe. Kou la si m ap jwe nan pozisyon sa. Ou wè m pa deplase menm, m fè tout akò m la. Wi. Nan yon sèl kote m jwe, m fè tout akò a, tout akò m bezwen yo, san m pa deplase menm al lòt kote. Se teknik sa yo n ap aprann nan videyo sa a la. Si m jwenn gam nan sou kòd sa a, kòman m ka jwenn tout akò yo san m pa deplase menm, menm jan piyanis yo konn fè l pafwa, yo gen dwa ap jwe sou yon sèl oktav la, nan piyano a, san yo pa deplase men yo. Si yo vle, yo ka deplase men yo. Men yo ka rete yon sèl kote, yo fè tout akò yo. Enben, sa ou pral aprann nan gita la, kòman ou ka fè sa nan gita. Menm jan lè w t ap jwe an do nan tèt gita a, san w pa deplase, ou fè tout akò yo nan tèt gita a. Enben, gen teknik tou pou fè l tou, avèk akò bare nan mitan gita la tou. Kòman w ka jwe san w pa deplase, rete yon sèl pozisyon, jwenn tout akò w. Ou konprann? Ou jwenn tout akò w. Sa a ede w anpil pou ou menm ki fèk ap akonpanye, jwe legliz. Ou konprann? L ap ede w anpil, sistèm sa a. Jiskaske w vin alèz. Ou konprann? Aprè sa, sa se premye videyo n ap gen, kòman w ka jwe nan gam yo an plas, san w pa deplase men w. Ou konprann? San w pa fè twò gwo ekatman. Ou konprann? Epi lòt videyo a, n ap aprann yo kòman nou ka fè yo tou. Si nou bezwen fè ti chèlbè nou, nou li la, nou desann nèt anba isi, vin fè akò, ou konprann? Fè akò yo tout kò gita, si w vle. Sa yo w ap aprann yo nan lòt videyo w ap gen pou genyen. Men tou de videyo sa yo se pou menm objektif la y ap ye, se aprann jwe nan tout gam yo y ap ye. Ou konprann? Kòman w ka jwe nan tout gam yo, depi w jwenn ton an. Tankou kote moun nan ap chante a, gam nan, kòman w ka fè pou jwenn tout rès akò w ap bezwen yo. Ou konprann? Se objektif de videyo sa yo ke n ap pral gen la. Aprè, avan nou kòmanse nan enpwovizasyon yo. Ou konprann? Men jodi a, pa bliye m di nou, videyo sa a, n ap aprann jwe nan gam yo, men avèk akò yo nan yon sèl an plas, san nou pa deplase men nou, konprann? Fè deplasman. Se objektif kou sa. Nan dezyèm nan, nou pral aprann yo avèk deplasman. Chache degre yo plizyè kote nan tout kò gita. Si w pa vle fè l la, w ap fè l yon lòt kote. Se sa n ap aprann nan lòt videyo n ap genyen. Men sa, m vle nou byen konprann kou sa, pou nou ka aprann jwe nan gam majè yo byen. E n ap tou ba nou teknik pou nou jwe nan gam minè yo tou pandan n ap jwe nan gam majè yo. Paske se pa difisil ditou. Gen metòd woutin ou ka jwe sou minè yo depi w konn jwe sou gam majè san pwoblèm. Ok. Pou jwe nan yon gam majè, sa w ap bezwen? W ap bezwen 7 akò. Men pafwa gen moun ki itilize 3 akò ladan l, pa egzanp yo konn itilize tonik la, sou-dominant avèk dominant la. Pou moun ki pa konn tèm sa yo byen, pa egzanp yo ka itilize premye degre, katriyèm degre, senkyèm degre. Pa egzanp, si moun nan ap jwe an do, li ka itilize do, fa, sòl pou l jwe sèlman. Li pa itilize lòt akò. Men pafwa ou konn jwenn yon moun ki ajoute yon katriyèm akò, li konn di li ajoute relatif la. Ou konprann? Ki se sizyèm degre gam nan. Pa egzanp, si l ap jwe an do, li ajoute la minè tou sou 3 akò sa yo, sa vle di moun sa vin jwe ak 4 akò. Tout chan l ap jwe, li jwe l, li sèlman, li pa pase plis ke 4 akò sa yo ladan. Men konsa tou w ap jwenn gen moun ki konn jwe yo pase 5. Se re minè pafwa yo konn ajoute nan akò, ladan l, yo vin pase 5 akò. Sa vle di moun sa nenpòt kot lè l ap jwe, nenpòt chan l ap jwe a, li pa gen plis ke 5 akò l pase. Gen moun tou konn pase 6 akò, pi souvan se sa. 6 akò, yo konn mete twazyèm degre a tou, ou konprann? Ki se medyant lan, yo toujou itilize l tou lè y ap jwe. Men enpòtan ou ta dwe konnen 7 akò pou chak gam majè e konnen kote ou ka itilize yo tou. Se vrèman enpòtan. Men anpil gitaris yo, yo pa renmen itilize akò sou setyèm degre. Pafwa ou ka wè gitaris la li gen yon akò sou setyèm degre, li sèlman fè nòt tonik la, epi li pa kenbe akò a l ale. Pafwa gen moun tou ki kenbe l minè tou, ki pa konnen akò sa. Li enpòtan ou dwe konnen tout 7 akò nan pou chak gam yo, ou konprann? Nou genyen nan gam majè yo 3 akò ki majè, ki se premye degre, katriyèm degre, senkyèm degre. Pa egzanp, si m an do, m ap gen do, fa, epi sòl k ap akò majè nan gam nan. Apre sa, nenpòt akò m fè majè nan gam nan ankò, depi se pa degre sa yo li ye, m ap gen nòt altere ladan l. Sa vle di m ap gen nòt etranje ki pa fè pati gam nan ki antre nan akò sa yo. Paske si m gen gam do, pa egzanp, m gen do, re, mi, fa, sòl, la, si. Si m fè yon akò majè ki pa fa, ki pa sòl, ki pa do, sa vle di la, m vin gen yon lòt nòt ki antre nan gam nan la ki pa t fè pati gam nan. Men depi m fè premye a majè, katriyèm nan majè, senkyèm nan majè, m toujou gen sèlman nòt ki nan gam nan ki anndan akò sa yo la. Ou konprann? Paske lè m fè premye akò majè, m gen twazyèm nan ki ladann avè senkyèm nan ki antre ladann, ki fè akò a. Pou twa son an, lè m fè katriyèm nan, m gen katriyèm nan, m gen premye a, m gen sizyèm nan ki anndan l. Lè m fè senkyèm nan tou, m gen senkyèm nan, m gen setyèm nan, m gen dezyèm nan ki anndan l. Sa vle di se toujou nòt ki anndan gam yo k al fòme akò sa yo. Ou konprann? Pa bliye, n ap gen twa akò majè pou m jwe nan yon gam majè. M ap gen premye, katriyèm, senkyèm ki dwe majè. Ou konprann? Sa yo, yo dwe majè nan gam majè a, pandan m ap jwe nan gam majè. Akò minè, m ap gen twa akò minè tou. M ap gen se dezyèm, twazyèm epi sizyèm k ap minè. Ou konprann? Sa vle di depi m fè akò sa yo majè, m gen yon nòt etranje ki antre nan akò sa yo. M gen yon nòt altere ki antre ladann la. Sa vle di, l ap sonnen yon lòt fason. E sa k fè pafwa ou ka wè depi w sonnen l konsa, ou ka wè menm si moun nan pa konn jwe l, l gade w yon jan paske l wè l pa sonnen byen nan zòrèy li. Ou konprann? Sa vle di twa akò sa yo, m dwe toujou gen yo minè. Dezyèm degre, twazyèm degre epi sizyèm degre. Apre sa, m gen yon grenn akò diminye ki se setyèm degre a. M dwe toujou fè yon akò diminye sou li. Setyèm degre a. Se konsa w ap gen sèt akò yo. Se twa majè, twa minè epi yon akò diminye ki se setyèm degre a. Twa akò majè yo se premye, katriyèm, senkyèm. Apre sa, ou gen twa akò minè yo ki se premye, dezyèm, padon, twazyèm epi sizyèm. Epi ou genyen yon akò diminye ki se setyèm degre a. Se sa ou bezwen konnen yo byen. Pa egzanp, si w ap jwe yon moun ou menm ou poko alèz, moun nan ta itilize langaj sa pou l jwe. Pa egzanp, si w jwenn ton an, li di w dezyèm. Se pa ou li k dwe di w li dwe minè ankò. Ou dwe konnen dezyèm dwe minè. Li di w twazyèm tou, ou dwe konnen l dwe minè. Li di w katriyèm, ou dwe konnen se majè ou dwe fè l. Kounye a li menm, si l gon akò, ou konprann, etranje nan mizik li an, se li, si l bezwen fè dezyèm nan majè, e li k dwe presize pou ou. Pou l di w dezyèm nan e majè w ap fè l wi, paske l gentan konnen depi l di w dezyèm w ap fè l minè. La l ka presize pou ou, pou l di w, dezyèm nan majè pou fè l pito, pa fè l minè. Ou konprann? Sa a se sa. Paske tout akò sa yo ou ka jwenn yo nenpòt fason yo, men lè sa a ou gen nòt etranje ki antre ladan yo. Jan m di w la, gen nòt altere, w ap gen ki antre nan gam nan, lè w fè akò sa yo, ou pa fè yo jan m di w la. Si w pa respekte prensip pou fè yo, tankou sa pou fè minè, sa pou fè majè a, depi w, pa egzanp, depi m fè senkyèm nan minè, m gen yon nòt altere. Yo plis fè akò sa yo pou pasaj. N ap gen pou n wè tout sa yo tou. Lè konsa w p ap gen nan afè akò k dwe minè, akò k dwe majè ankò. Sa tout akò ka majè, tout akò ka diminye tou. Ou konprann? Men lè sa a, w ap konnen w ap gen nòt altere ladan yo. E fò w konnen pou kisa w fè yo tou. Ki akò. Tankou avan ki akò w fè yo, pou w fè apèl a ki akò w fè yo, se sa ki pral enpòtan konsa. Men pou kounye a nou rete nan trè senp ki se 7 akò yo, kòman nou ka jwe sou yo. Ok. Kounye a, kòman nou pral fè teknik m pral ba nou la pou nou jwe nan gam yo jan w wè m di nou an. Nou prale pou senkyèm kòd la avan. Pa egzanp, si m jwenn yon, m chache ton an, m jwenn li sou senkyèm kòd la. Ou konprann? Pa egzanp, la m nan senkyèm kaz la, ki se re. Ti egzèsis nou pral eseye fè la, n ap plase katriyèm dwèt nou, twazyèm, nou met chak nan yon kaz. Ou wè la, chak kouvri yon kaz la. Kèlkeswa ou te vin nan mitan gita a, ou mete chak nan yon kaz. Ou wè, chak kouvri yon kaz. Ou wè, chak nan yon kaz, ou wè, konsa. Teknik sa. Kòman m ap jwenn degre yo? M gen premye a la, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm, epi uityèm nan, e menm li menm ki premye a ankò. Ou konprann? Kounye a, n ap gen pou n fè ti egzèsis sa, nou gen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa vle di la, ou wè la, m gentan, sa a se 1, sa vle di se sa ta kote m jwenn moun nan ap chante a. Se ton an sa. Ou wè depi m fè sa la, 2, ou wè kòman m fè? M fè 1, ou wè chak dwèt mwen kouvri yon kaz, kote dwèt 1 an ye a, m tou jwenn 2 a. Nan kòd ki anba a, ki se katriyèm kòd la, ou wè. M fè 1 an nan senkyèm kòd a katriyèm dwèt, epi dezyèm nan, m genyen l nan, ou wè l, nan dwèt 1 an. Epi 3, m genyen l nan dwèt 3 a la, sa vle di m sote yon kaz, epi 4 la, m jwenn li tou kole a 3, paske 3, 4, demi ton. N ap gen pou nou aprann sa yo byen nan lòt kou m ap di nou an. La a, m jwenn 4, epi senkyèm nan m fè l anlè nan sizyèm kòd, sizyèm nan m fè l nan senkyèm kòd, nan dwèt 1 an, epi setyèm nan a 1 ton, nan dwèt 3, epi men premye ankò. Kounye a w ap fè ti egzèsis la, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, epi 1 ankò. Dakò? Kounye a fò w fè l, fò w chache degre w. Pa egzanp, si w bezwen sizyèm nan, w al sou li dirèk. Ou bezwen twazyèm, ou bezwen katriyèm, ou bezwen dezyèm, ou bezwen senkyèm, ou bezwen setyèm. Pa egzanp, fò w konnen yo konsa a grenn nòt yo. Pa egzanp, si m ta di w kot sizyèm nan, fò w konnen, fò w ka konnen. Gentan touche l. Fò w gen premye a dabò pou w konnen. Pa egzanp, si m di w chwazi premye, ou chwazi sa. Epi m di w kot twazyèm la, si w bezwen twazyèm. Fò w ka fè l. Ou bezwen dezyèm. Ou bezwen katriyèm. Fò w konn plas li. Ou bezwen sizyèm. Ou bezwen setyèm. Fò w konn plas li. Ou bezwen senkyèm. Fò w konn plas li. Sa vle di se konsa. Sa vle di depi w bezwen degre a, depi w gentan chwazi 1, ou gentan wè tout kote lòt degre gam yo w ap bezwen pou jwe yo ye, pou ka w ap jwe, paske se 7 degre w ap bezwen. Pa egzanp, si w di, sa se premye, paske se ti egzèsis m toujou fè a elèv mwen yo la. M di chwazi premye degre a, li di m chwazi sa. Epi m di kot twazyèm ye? Li kouri touche l. Kot sizyèm ye? Li fè l. Kot setyèm ye? Li fè l. Kot senkyèm ye? Ou konprann? Kounye a sa k pral fè ou alèz avè yo, se tout tan w ap fè yo, w ap site degre yo, di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Epi w vin kenbe tout nan tèt ou konn kote l ye. Lè w fin fè l nan pozisyon sa, w transpoze kounye a la. Sa vle di m ka al nan yon lòt ton la. Si m vin la, m ka di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M vin la, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. M konprann nenpòt kote m jwenn premye a la, m dwe ka jwenn rès yo. Pa egzanp, si m jwenn premye a la, m gentan konnen men 4 dwèt yo plase konsa, ou wè. 1 an la, m jwenn, ou wè nan ki kaz m al jwenn 2 a? Aprè 2 kaz la, m jwenn 2. Sa vle di konsa l ap toujou ye. 3, 4, epi men 5 la, men 6 la, men 7 la, men 1 ankò. Si m mèt te vin la, Pa egzanp, m di sa se premye a, fòk m konnen, wè, de dwèt sa yo, m sote de kaz sa yo pou yo. Wè, epi m di men 2 a, men 3 a, men 4 la, men 5 la, men 6 la, men 7 la, men. Se menm mouvman m fè, sof ke m pa nan menm kaz la. Ou konprann? Si m la toujou, m di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, wè, premye, dezyèm nan dwèt 1, twazyèm, dwèt 3, katriyèm, epi 5 la nan sizyèm kòd, 6, 7, 8. Wè menm pozisyon yo, m toujou itilize. Sèf ke m nan yon lòt pozi, nan yon lòt kaz. Ou konprann? M vin la. Ou konprann? Menm bagay la. Ou konprann? M jwenn tout degre yo. Sa vle di, ou chache tout degre yo konsa. Chak grenn degre ou chache yo konsa. Sa vle di ou pran la, ou di si m jwenn moun nan ap chante la. Sa se premye. Kote m jwenn ton an? Kot dezyèm ap ye? Anpi men dezyèm. Kot twazyèm ap ye? Men twazyèm. Kot katriyèm? Men katriyèm. Kot senkyèm ap ye? Men senkyèm. Kot sizyèm ap ye? Men sizyèm. Kot setyèm ap ye? Kot se, men, e se la m jwenn moun nan tou. Menm bagay. Sa se premye. Kote ou jwenn ton an? Se premye a. E li k premye a. Kot dezyèm nan ap ye? Anpi men dezyèm. Kot twazyèm nan ap ye? Men twazyèm. Kot katriyèm nan ap ye? Men katriyèm. Kot senkyèm nan ap ye? Anlè. Kot sizyèm nan ap ye? Men sizyèm. Kot setyèm nan ap ye? Men setyèm. Epi, men premye. Tout akò sa yo, lè m ap jwe, m gen plizyè kote m ka jwenn ni premye a, ni dezyèm nan, ni twazyèm nan, ni katriyèm nan, tout kò gita. Sa e lè m ap fè deplasman yo. Men pou sa yo la, m ba nou yon pozisyon fiks pou yo, kote ke n ap aprann degre yo byen fasil. Ou konprann? Pou nou fè akò yo san pwoblèm. Yo an plas pou nou fè yo. Sa se byen, byen fasil. Se pa difisil ditou pou nou aprann degre yo. Ou konprann? Ok. Pa bliye jan m di nou ti egzèsis sa a. E menm 3 sa a, m ka jwenn li la tou. Wè, 3. Se menm bagay. 4, menm bagay. 5, wè. M ka fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wè, m ka fè 1, 2, epi pou 3, m fè la. 4, wè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ou konprann? Lè w fin aprann li teknik de bra, ou ka aprann tankou chache 3 a nan lòt pozisyon tou. San pwoblèm, ki se toujou menm bagay yo, wè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Konsa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kòman m fè? M fè 1, m fè 2 a la, m fè 3 nan sizyèm kòd nan dwèt 1 an, epi 4, aprè l demi ton, epi 5, 1 ton, epi 6, menm kote m te fè l talè a, 7, epi 1. Ki se menm bagay. Ok. Lè w fin aprann pozisyon sa yo, kounye a w konn pozisyon yo. Men pa bliye, se pa bas w ap jwe, se yon akò w pral bezwen kenbe sou chak pozisyon sa yo. Kounye a nou pral aprann kòman akò yo kenbe sou chak grenn pozisyon sa yo ke ou konnen an. Pa egzanp, ou konn depi ou jwenn gam nan, ou konn kote tout pozisyon sa yo ye, kounye a nou pral aprann kenbe akò a sou yo kounye a la. Pou akò premye a, m kenbe l konsa. Menm jan an m te montre nou akò majè a. Ou wè kòman m kenbe l? M met dwèt 4, dwèt 3 sou kòd ki aprè a, dwèt 2 sou dezyèm kòd, chak nan yon kaz, epi dwèt 1 bare nan premye kaz. Ou wè? Sa e akò premye a la, m kenbe l la. Pou dezyèm, pandan dwèt 1 an tou la, nan dezyèm nan, pa bliye nou te wè 1, 2, men dezyèm nan, lòt dezyèm nan, m kite 1 an bare la, epi m met dwèt 1 sou premye kòd, nan kaz ki aprè l la, dwèt 3 sou twazyèm kòd, nan kaz ki aprè a, epi dwèt 4 sou dezyèm kòd. Tout akò sa yo nou te aprann yo deja nan kou pase a. Sa a se dezyèm nan, m fè minè la. Yon fason pou m pa deplase. Si m fè 1, 2, wè. Si m bezwen twazyèm nan, m fè twazyèm nan konsa. Ou wè, dwèt 3 m met nan twazyèm nan, kote 1, 2, 3, ou wè. Epi dwèt 1 an bare, 3 kòd sa yo la. Twazyèm, m fè twazyèm la. Katriyèm, m annik fè yon ti e 4, ba, ya. Ou wè, m avanse dwèt 3 vin nan katriyèm, epi m kenbe l menm jan a fa. Kounye a 3 akò sa yo ka travay, ou di 1, 2, 3, 4. Li di m gentan gen akò, pa egzanp, m chante Jezi, mwen renmen. Epi, apre sa, m pral fè sizyèm la, m pral aprann lòt akò. Nou wè yo? Se 1, 2, 3, 4. Kounye a 5, m fè 5, pa bliye nou te fè 5 la nan sizyèm kòd, m kenbe 5 la konsa. Nou wè dwèt 4, dwèt 3 aprè l, epi dwèt 1. M sote yon kaz wi, m kite kaz dwèt 2. Dwèt 2 pa nan akò a. Ou wè la? Men nan akò sa, lè w fè l, pa sonnen premye kòd la. Paske depi w sonnen premye kòd la, li vin yon akò sizyèm la kounye a la. Ou pa jwe premye kòd la, kòd sa a ladan l. Ou konprann? Konsa. Ou wè li fè senkyèm nan la. M aprann senkyèm nan la. Senkyèm degre. Dwèt 1 an bare la li menm. Ou wè kòman akò a tonbe? Kounye a m ka di 1, 2, 3, 4, 5. Ou wè kòman m fè? Senkyèm. Men pafwa gen moun ki konn fè gran ekatman ki fè l konsa. Pou l ka jwe premye kòd la, ou wè jan l fè l? Li fè yon ekatman ki trè laj avèk dwèt 1 an. Ou wè? Fè l konsa. Men l pi fasil pou kenbe l konsa. Paske dwèt ou fè w mal anpil si w pa abitye avèk sistèm sa. Ou konprann? Lè sa w jis pa jwe premye kòd la. Epi w kenbe l konsa. Pou sizyèm nan menm, pa bliye kote sizyèm nan te ye. Se la. Lè m nan dwèt 1. Enben pou m kenbe l, se akò minè sou senkyèm kòd, ou wè. Dwèt 1 an tou bare nan sizyèm nan la. Epi dwèt 2, dwèt 3, sou katriyèm kòd, epi dwèt 4 anba l. Sa se akò nou aprann kenbe deja nan kou pase a. Sa e sizyèm nan. Nou fè sizyèm nan la. Apre sa, setyèm degre a li menm, se diminye kote setyèm te ye, 6, 7, m ap met dwèt 2 sou li, epi akò diminye senkyèm kòd. Nou aprann akò sa deja, wè. M mete dwèt 2 sou nòt ki setyèm degre a, epi m bare dwèt 1 an nan kaz ki avan l nan, dwèt 3 sou katriyèm kòd, dwèt 2 sou, dwèt 4, padon, sou dezyèm kòd, nan menm kaz. Tou de sa yo. Se akò nou kenbe deja. Ou konprann? Byen fasil, wi. Kounye a la, m ka aprann sèt akò yo, m di se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, epi 1 ankò. Epi m ka jwe nenpòt chan m vle kounye a, paske m konn tout akò yo, nenpòt pwogresyon m vle. Ou konprann? Kounye a, pa bliye m te di nou gen yon lòt kote nou ka fè 3. Si m ta vle fè 3 pi grav, m pa vle fè 3 la, ou wè twazyèm nan, m ka fè l la, ou wè, nan dwèt 1 epi minè, sou sizyèm kòd, ou wè. Epi 4 la, si m pa vle fè l konsa, m ka fè l konsa. Menm bagay, wi. Ou wè 3, sa vle di m toujou pa deplase. 1, 2, epi 3. Ou wè 3, se 3. Si bare sou sizyèm kòd, dwèt 3, dwèt 4 anba l. Akò minè sou sizyèm kòd. Epi 4, se menm jan prèske, kounye a m ajoute dezyèm dwèt la sou twazyèm kòd. Epi dwèt 3 sou senkyèm kòd, dwèt 4 anba l sou katriyèm kòd. M ka fè 4 la konsa oubyen m fè l konsa. Menm bagay, oubyen konsa. 3, m ka fè l konsa, m ka fè 3 konsa tou. Ou konprann? Depi w gentan konn 7 akò sa yo, ou ka jwe nan tout gam. Kounye a m te kab fè ti pwogresyon sa, pa egzanp, m t ap fè ti akò sa. Ou wè, m pa deplase la, m ap jwe la. Si moun, pa egzanp, si e la m jwenn gam nan, menm bagay yo m ap fè. Ou wè, m pa deplase la. M fè tout akò m an plas. M vin la, menm bagay. Ou wè, m pa deplase, m toujou rete menm jan. Sa vle di depi w ka jwe nan pozisyon sa a la ke w aprann nan la, w aprann tout akò yo lè w ka jwe la, ou pa gen pwoblèm pou vin la. Se menm bagay yo. Ou vin la, menm bagay yo, se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Menm si w vin la, menm bagay yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Konprann? Sa vle di ou mèt te vin tout. Depi se sou senkyèm kòd la w ye, se menm mouvman w ap itilize pou w jwe, ou konprann? Moun nan, pa egzanp, ou te konn jwe yon chan la, ou vin ap jwe l la, ou pa gen pwoblèm, e lè w jwenn gam nan, ou pa gen pwoblèm, paske se menm mouvman an. Ou konprann? konprann se menm mouvman yo w ap fè, ou konprann se menm jan w ap kenbe akò yo. Teknik sa vrèman fasil. Se pa difisil ditou pou aprann jwe nan tout gam yo san pwoblèm, ou konprann? Se yon teknik ki vrèman fasil li ye. Depi ou gentan aprann yon pozisyon, ou aprann oubyen twazyèm konsa, ou aprann akò yo la, ou ka jwe la, ou ka jwe la, ou ka jwe la. Ou konprann? Ak sèl teknik sa sèlman, ou ka jwe tout kò gita a nan senkyèm kòd la. Ou konprann? Egzanp, depi moun nan chante ou chache gam nan, ou jwenn li la, ou pa gen pwoblèm, ou gentan konn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, epi akò yo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kounye a la ou ka toujou travay, ou ka toujou konn plas akò yo, epi w ap gade akò ou pa ka al sou li rapid. Sa k pral fè w al sou li a tan? Se pratik. Pratike pou pratike pou w fin al sou li nan lè ou bezwen al sou li, ou konprann? Fò pratike anpil pou vin alèz. Pa egzanp, ou ka wè plas katriyèm nan la epi ou lan ou pa ka al sou li. Moun nan gentan byen lwen nan chan ou pa al sou li. Kounye a pou vin alèz avè l, se pratik pou fè. Toujou bat pou fè chanjman yo rapid. Toujou ap bat pou fè sot sou akò sa al sou akò sa byen vit, sot sou akò sa al sou akò sa byen vit epi w ap vin alèz avèk li, ou konprann? Paske nou genyen anpil egzèsis pou tout sa yo pou vin alèz avèk yo. Ok, an nou kontinye, nou fini a senkyèm kòd. Kounye a si w ap jwe sou sizyèm kòd kounye a la. Ou pa sou senkyèm kòd, ou sou sizyèm kòd, ki se kòd mi grav sa. Paske gen moun pafwa yo gen dwa jwe la, yo alèz nan kòd sa. Depi y ap jwe nan kòd sa, yo konn yo ka fè tout akò. Men depi yo la, yo pa alèz. Se sa k fè menm si moun nan jwenn gam nan nèt la, li kwense men l la. Nòt li yo vin egi pou l jwe. Ou konprann? M pa vle nou menm k ap swiv kou sa gen pwoblèm sa. Tankou nou jwenn yon gam la, nou santi l twò egi pou nou, nou santi nou twò kwense, epi nou vin chache l nan lòt kòd, epi nou jwe san pwoblèm, sou menm akò, ou konprann? San pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm pou nou jwe sou li. Kounye a la, lè n ap jwe sou sizyèm kòd la, toujou pou gam majè, kòman nou jwe, nou ka alèz avèk li? Pa egzanp, si m ta chwazi sa, m ta di sa se premye. Ou wè? 1, 2, 3, 4, 5, 6, epi men 7 la. 7, epi 1 ankò. Ou wè 7 la? Men 1 an, men kot 2 a ye, nan dwèt 1 an. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou wè 6 la? Konsa tou m ka fè 6 la la tou. 6, 7, 8. Ou wè, m ka fè 6 la, oubyen m fè l la, nan dwèt 1 an, oubyen dwèt 3. Ou wè, epi men 7, epi men 1 ankò. Menm si m te vin la, menm bagay. Ou wè, 4 dwèt mwen chak pase nan kaz, m di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ou wè? Oubyen m ka fè 6, 7, 8, oubyen 6, 7, 8. Yon fason pou m pa deplase menm. M ka jwenn akò yo menm kote a. Nou pral aprann menm jan pou senkyèm kòd. Kòman n ka fè akò yo menm kote a san n pa deplase men nou ale lwen pou nou fè yo sou sizyèm kòd la tou. Menm jan tou. Pa egzanp, akò premye a, kòman, pa bliye se yon akò w pral bezwen sou tout. N ap ka transpoze yo. Depi nou fè yo nan pozisyon sa yo, n ap ka transpoze yo. Menm si nou vin la, se menm bagay. Depi 4 dwèt mwen la chak okipe yon kaz, se nan kaz yo ye a m ap tou fè yo fè nòt y ap fè. Wè, 1, dwèt 1, dwèt 3, dwèt 4, 5, dwèt 1, 6, oubyen 6, 7, 8. Ou konprann? Menm bagay la l ap ye. Menm si m vin la, menm bagay la l ap toujou ye. Ou konprann? M ka fè 6 la la la, m ka fè 6 la la. Ou konprann? Menm bagay la l ap toujou ye. Kounye a nou pral aprann kenbe akò yo kounye a. Paske menm jan an tou. Pou senkyèm kòd la. Depi w fin jwenn nòt yo, w ap bezwen kenbe yon akò sou chak degre sa yo ke w bezwen an. Ou konprann? Kounye a la, akò premye a, kòman nou ka kenbe l? Pou nou pa fè deplasman yo. Gen moun ki ka chwazi kenbe l konsa. N ap aprann sa nan lòt kou a. Paske sa yo pral mande fò w fè anpil deplasman, ou konprann? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ou konprann? Men nou pa vle tout deplasman sa yo nan kou sa. Se nan lòt kou nou pral travay deplasman sa yo avèk ou. La nou, n ap jwe an plas. Kote men nou plase a la, nou jwenn deplase dwèt nou sou kòd, chanje dwèt nou sou yon lòt kòd, nou fè tout akò yo san nou pa deplase. Ou konprann? Se sa n ap aprann la. Pou premye a, m fè l konsa. Jan nou te wè m te fè senkyèm lè m t ap jwe talè a. Premye. Son, la, m di nou, nou pa sonnen. Lè nou fè, nou sonnen premye kòd la, l vin yon akò sizyèm, dakò? Li sonnen tankou e sizyèm degre. Ou konprann? Lè nou fè l. Nou pa bezwen sonnen premye kòd la nan akò sa. Ou konprann? Men si l sonnen, l p ap tèlman yon grav pwoblèm tou non. Ou konprann? Men, l ap pi bon, paske nou poko nan akò sizyèm, si nou fè l konsa. Ok. Kòman nou fè akò sa? Nou wè l? Menm bagay, se dwèt 4 sou sizyèm kòd, dwèt 3 sou senkyèm kòd, nan katriyèm, epi dwèt 1 bare la. Kaz sa a, m kite l vid li menm, li pa gen dwèt ladan l. Sa e premye. Ou konprann? Kote m jwenn gam nan, m kenbe premye konsa. Pou dezyèm degre, kòman m kenbe l? Se minè. E pa dezyèm nan. 1, 2, m konn kot nòt dezyèm nan te ye. Epi, m kenbe dezyèm nan byen fasil la. Dezyèm mwen byen fasil la. M pa gen pwoblèm nan. Dezyèm nan byen fasil la, m kenbe l. Dezyèm degre. Wè, nan. Minè sou, minè sou senkyèm kòd. Byen fasil. Dezyèm. Pou twazyèm, sa m fè, m annik glise dwèt mwen menm jan yo ye a, m vin nan kaz, m sote kaz sa a, m vin nan sa a, ou wè. Twazyèm, m fè twazyèm, ou wè. 1, 2, 3, ou wè menm jan menm yo. Paske se minè l ap ye tou, se menm jan l ap ye, e sou menm kòd la, m annik sèlman glise dwèt la, vin nan twazyèm, ou wè. 1, 2, 3. Kòman akò sa kenbe? Se dwèt 1, dwèt 2, dezyèm kòd, dwèt 1 an bare li menm. Li sou senkyèm kòd, wi. Dwèt 3 sou katriyèm kòd, epi dwèt 4 anba l sou twazyèm kòd. Nou aprann akò sa yo deja nan kou pase a, ki se akò minè sou senkyèm kòd. Wè, 2, 3, wè, 1, 2, 3. M gon ti ekatman tou piti la. Ou konprann? Apre sa, pou katriyèm nan, met dwèt 4 sou katriyèm, 4, wè, menm jan nou te kenbe akò majè a talè a. Nou kenbe akò sa a tou, deja, wè, dwèt 4, dwèt 3, dwèt 2 sou dezyèm kòd, dwèt 1 bare. Wè, m fè 1, 2, 3, 4, wè. 1, 2, 3, 4. Epi m aprann chak akò yo. 1, 2, 3, 4. Wè, sou nòt 4. Kote m te jwenn 4 la, e la m met dwèt la pou akò a kenbe. 1, men 2 a, men 3 a. Wè. Epi 4, 5. Pou 5 la, 5 la, pozisyon li ye a pou nou ka fè akò senkyèm nan an plas pou nou pa chanje pozisyon, li oblije yon akò setyèm, dakò? Se yon akò setyèm senkyèm nan ye la, nou fè la, wè. Sa yon akò setyèm. Kòman m fè l? Dezyèm dwèt mwen, premye dwèt mwen, padon, li nan nòt ki senkyèm nan, pa egzanp, ou te aprann 1, 2, 3, 4, 5, wè, 5. M bare dwèt sa la, m met sa sou dezyèm kòd li menm. Dwèt sa, m met dwèt sa sou twazyèm kòd li menm. Epi dwèt sa, li sou premye kòd li menm, dwèt 4 la. Tou de sa yo nan menm kaz yo menm. Nou wè, nou ka wè sa. Epi m sonnen. Sa a se yon akò setyèm li ye. 5 la, m fè l 5 setyèm. Dakò? Ki pa pwoblèm lè w ap jwe nan gam majè. Paske m vle fè nou aprann akò yo an plas. Ou konprann? Se sa k fè nou oblije gen yon akò setyèm nan lè n ap jwe sou sizyèm kòd la, yon fason pou nou pa deplase. Paske sèl mwayen pou nou jwenn li an plas la, li oblije setyèm, senkyèm nan, oke? Oubyen amwenke nou ta fè l yon akò fraksyonè ki t ap vin yon 5 pa 7, ki t ap mande nou yon bon ekatman. Sa vle di sa fò kòmanse alèz pou fè l, ou konprann? Li t ap mande pou vin alèz. Men sa n ap retni se sa, 5 lan, li setyèm lan. Apre sa pou sizyèm nan, minè, la, oubyen m ka fè l konsa. Wè, de fason m ka fè sizyèm nan la, oubyen m fè l la. Apre sa setyèm nan diminye. Diminye sou sizyèm kòd. Nou aprann li deja nan kou pase a. Setyèm, men nòt la, m annik gen bon akò diminye sou li epi premye. Wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oubyen 6, epi 7, 1. Sa vle di, m gentan gen tout akò pou m jwe la, nan pozisyon sa. E kounye a sa w pral, ou pral travay yo lantman. Jiskaske w alèz, epi apre w kòmanse jwe chans ou yo. W ap travay yo, aprann tout, epi w konnen, si w ap jwe la, ou konnen, si w bezwen twazyèm, kote l ye, oubyen si w bezwen senkyèm, kote l ye, si w bezwen sizyèm, paske lè w ap chante, sa ka rive apre premye a se 6 w ap bezwen, apre premye a sa ka rive se 5 w ap bezwen, sa ka rive apre premye a se 4 w ap bezwen. Kounye a si m san nan. Mwen si m ap chante. Si w pa t la, sa m t ap fè? Kòman sa ta ye? Menm si moun nan ta vin la, m ap jwe, l ap jwe menm jan men. M pa gen pwoblèm, menm si l te vin la. Ou wè menm mouvman m fè, sèlman m chanje kaz, men menm mouvman, menm si m te vin la. Ou wè, menm bagay la m toujou fè. Sa vle di depi m nan sizyèm kòd la. Ou wè se byen fasil pou jwe nan tout gam yo, sou tout kòd yo ki pa difisil. Ou konprann? Se pa yon bagay ki difisil li ye, se byen fasil. Kou m te di nou pou aprann gam minè yo, m oblije ba nou yon kou espesyal pou sa. Paske m wè la videyo ap vin twò long. N ap fè yon kou espesyal pou gam, aprann jwe nan gam minè. Lè nou fin alèz nan gam majè yo, m ap ba nou yon kou espesyal pou nou jwe nan gam minè. N ap gen yon kou espesyal pou sa menm. N ap fin travay gam majè yo, epi n ap gen yon kou pou gam minè apa. Gam minè. Kòman nou ka jwe nan gam minè yo san pwoblèm depi nou konn jwe nan gam majè, ou tou konn jwe nan yon gam minè tou. Chak gam majè ou konn jwe se kòmsi ou jwe nan de gam. N ap gen kou sa espesyal. Yon kou espesyal aprè nou fin fè lòt videyo pou gam majè n ap gen pou n aprann nan. Nou pral gen yon kou kote m pral eksplike nou kòman nou ka jwe nan gam minè san pwoblèm paske gen moun ki gen dwa ka jwe nan gam majè epi ki pa ka jwe nan yon gam minè. Ou konprann? Sa a, n ap rezoud tout pwoblèm sa yo. Men sa nou bezwen kounye a la, se aprann jwe sou senkyèm kòd. Si nou jwenn gam nan sou senkyèm kòd, kote n ap jwenn tout lòt degre yo, pou nou jwe. Si nou jwenn gam nan tou sou senkyèm kòd, kote n ap jwenn chak degre yo, fòk nou konte yo tou lè. Premyeman, fè sa yo. Egzèsis sa yo, tankou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa e lè m jwenn 1 sou senkyèm kòd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oubyen m fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M konprann, m chache tout degre yo. Aprè m aprann kenbe akò yo sou chak akò. Premye akò, dezyèm nan, akò twazyèm nan, akò katriyèm nan, akò senkyèm nan, akò sizyèm nan. Akò setyèm nan. Epi m vin fè l sou senkyèm kòd. M aprann. M aprann li, ou konprann, fè gam yo, epi m make yo, m di si m bezwen 5 kot 5 ye, si m bezwen 3 kot 3 ye, si m bezwen 4, m konn plas tout. Aprè sa, m aprann kenbe akò yo sou chak, epi mwen jwe yo. Tout sa m ap di nou la kounye a la, si w pa travay, ou ka toujou gen yo nan tèt ou, e w ap bliye yo tou depi w pa travay yo tou. Epi aprè, pou konnen yo, pou toujou konnen yo, fòk ou travay yo, epi aplike yo. Epi ou ka jwe san pwoblèm, ok. Fòk nou travay, se travay k ap fè nou jwe. Ou konprann? Travay yo fè yo jan wè m di nou. Kounye a, sa ki enpòtan, pou jwe, lè w fin konn akò, pou ka tande kote, lè yon moun ap chante, ki akò pou fè, fò w jwe anpil chan ki deja aranje, pou ka fè aranjman pa w menm. W ap annik wè w rete, yon moun vin chante yon chan, epi w wè men ki akò ta dwe fè, men ki akò ta dwe fè. Sa k pou fè w vin fè sa? Fòk ou travay anpil ou menm, fòk ou aprann anpil. Ou konprann? Chan ki gentan ekri deja. Depi w jwe yon 5 chan ki gentan gen akò sou yo deja, ou gentan ka aranje plizyè pou kont ou. Ki melodi yo pa tèlman diferan. Ou konprann? Sa vle di, pa gon teknik pou moun vin di w, depi w ap chante yon chan, lè w fin fè tèl akò, men ki akò pou vin fè. Sa pa egziste. Se melodi a k ap fè w konn ki akò pou pase. Ebyen, pou abitye a melodi yo tou, pou depi w tande yon melodi pou w gentan wè ki akò pou pase, se jwe anpil chan ki aranje deja. Se pou sa nou menm tou nou ekri anpil dokiman tou pou mizisyen nou yo aprann byen fasil, san kase tèt, pa bezwen nan kouri pou aprann jwe. Bon, depi w fin konn gam yo, se chan pou jwe sou yo, pou vin alèz, ou konprann? Se pou tout sa w wè n ap di w la, nou gen tout ekri nan dokiman, ni premye kou w te wè a, nou gen tout kòman w ka fè akò yo sou chak kòd yo, nou gen tout, nou gen menm teknik sa w wè n ap ba w nan gita la pou piyano tou, kòman w ka jwe nan tout gam yo nan piyano tou san pwoblèm, pa woti. Ou konprann? Sa vle di nou gen dokiman ki gen tout sa w wè n ap di w yo la. Dokiman yo p ap difisil pou genyen yo, ou ka genyen yo si w vle. Ban m montre nou kèk dokiman ke nou ka genyen, k ap itil nou anpil pandan nou menm n ap gen pou nou jwe yo. Nou gen dokiman sa a. Li menm n ap wè l ka make toujou vin amelyore toujou. Ou wè ladan l li genyen si w ap jwe nan nenpòt gam, tout kote w ap jwenn gam nan. Li genyen pou gam minè tou ladan l, kòm gam minè, gam majè, ou wè. Li genyen, ou wè, gam majè, si w ap jwe sou tèl kòd, tout kote w ap jwenn degre yo. Li gen tout dokiman. Sa m, kou m di nou m pral gen pou m ba nou ankò yon lòt videyo. Li gen tout bagay. Sa vle di tout sa w wè m ap fè la m ekri yo. Li gen gam minè tou, si w ap jwe nan gam minè, kote w ap jwenn tout degre yo, li gen tout. Ou konprann? Dokiman sa ou wè la ki nan men m la. Sa vle di se yon dokiman ki rich. La li gen pasaj, akò de pasaj, si w ap jwe trè senp ti pasaj ou ka fè. Ou wè yo, pwogresyon yo, li tou gen konbyen tan pou fè sou chak akò. Ou wè gen kote m fè 4 tan sou yon grenn akò epi anba l tou, olye ou fè 4 tan sou grenn akò sa, men ou ka fè mwens tan sou li, ou ranplase lòt tan yo pa lòt akò. Ou ka fè apèl a lòt akò pral genyen. Sa yo ti pasaj ki trè senp w ap aprann. Tout sa yo se pwogresyon. Sa vle di depi w fin konn jwe chan yo, ou fin aprann akò yo, fò w fè pwogresyon pou dwèt ou ka leve sou yo. Sa e dokiman nou genyen pou tout sa wè n ap fè avèk ou la. Nou gen dokiman pou tout pou aprann byen. Ou konprann? Sa vle di, se pa difisil. Nenpòt peyi ou ye, ou ka jwenn dokiman sa yo nan nenpòt fòm ou ta bezwen yo a. Sèlman li ka difisil pou nou fè w jwenn li fizikman, men gras a PDF, ou ka jwenn tout dokiman yo san pwoblèm. Ou ka ekri nou nan nimewo nou, pou si w bezwen gen dokiman yo tou. Pa sèlman videyo yo, ou gen dokiman yo tou. De sa n ap pale nan videyo yo, ou ka wè fòm akò yo kenbe tout sa si w bezwen wè yo. Si w bezwen wè gam yo tou, kòman si w jwenn ton an tèl kote, tout kote lòt degre yo ap plase, pa egzanp, men sa m ap di nou an, si m ap jwe nan yon gam majè, la a li pale w de, wè la a li pale w de senkyèm kòd, li di w si w jwenn premye a sou sizyèm kòd, men kote tout rès yo ap ye, twazyèm, katriyèm, ou konprann? Si w ap vle fè deplasman, wè yo, si w vle fè deplasman, al byen lwen nan gita w, kote w ap jwenn tout degre yo. Epi, w ap transpoze yo byen fasil, ou konprann? Sa vle di nou gen dokiman pou tout sa n ap di yo. Epi nou gen yon chan desperans tou, nou ekri ki gen majorite chan ki nan chan, yo chante pi souvan nan chan desperans la, avèk tout akò sou yo tou. Ou konprann? M pral montre w chan sa a, m kwè m gen youn kèlke pa. M ap chache chan sa a pou nou la, eskize m, m pral montre nou kòman li ye. Ok, men chan. Se mwen ki ekri chan sa a. Toujou w ap wè l make jwe tankou Tiken Star, se chan pa m. Li gen majorite chan yo. A tout akò sou yo, wè. Pa egzanp, m pa met gam. Tankou e premye, dezyèm, twazyèm w ap wè sou yo. Se ou k ap chwazi gam ou vle w jwe yo. Ou konprann? Ki gam ou chwazi jwe, jan m te di w la, lè w chwazi gam nan, ou konn tout kote degre yo ye. Wè chan an men. Tankou si w poko ka jwe byen legliz ou, depi dirijan an pral dirije, ou ka tou di l fò w jwenn chan l ap gen pou l chante yo depi nan mèkredi. Epi w gentan aprann tout anvan dimanch, ou gentan konn jwe tout chan sa yo byen, ou ka al jwe avè l san pwoblèm. Ou konprann? Men, nenpòt peyi ou ye, m ka fè w jwenn li. Chan sa. Men sèlman ekri nou, kontakte nou pou genyen. Chan sa li gen majorite chan ke yo chante nan chan desperans la. Ni fransè, ni kreyòl. Gen majorite. Si gen yon bagay ou pa konprann tou, ou ka toujou ekri nou tou, nou pataje avèk ou tou. Lòt bagay ke ou ta renmen pi klè de yo, ou konprann, apa de videyo sa a sou kou nou bay la. Epi kite kòmantè ou tou, si w renmen videyo a, si gen yon bagay ou pa renmen, ou ta renmen pi byen fèt nan lòt videyo pou nou ka korije sa pou ou, konprann. Epi abòne tou, pa bliye envite zanmi w vin pou abòne avèk chanèl la tou. Ou konprann? Pou abòne a chanèl la pou nou ka gen plis moun ki swiv kou yo, pou ka gen plis moun tou ki gen pwoblèm sa yo n ap trete la yo, ki rezoud yo byen fasil. Ou konprann? Pa bliye chan desperans la, wè m di nou an. Gen majorite chan yo. Pa egzanp, lè w fin aprann gam yo, fòk ou gen chan pou antrene, pou vin alèz, pou pratike sa yo. W ap gen twòp chan. Depi w jwe yon 10 ladann la byen, ou pa gen pwoblèm, ou mèt mete l yon kote. W ap ka jwe tout rès yo pou kò w, paske omwen w ap vin tande melodi. Men lè w gen chan pa rabache chan yo. Tankou w pase sou sa paske w wè yo anpil, w al fè yon pase sou lòt la tou, l p ap itil ou anyen. Chak grenn chan fò w jwe l byen. Lè w fin aprann nou met chan yon kote, ou ka jwe l nan tèt ou, san w pa bezwen chan an, gade nan chan an, epi ou transpoze sou tout kò gita a, ou chwazi sizyèm kòd, ou chwazi senkyèm kòd, ou jwe chan sa a, ou konprann? San pwoblèm ou jwe chan an nan tout pozisyon sa yo, lè sa ou konn jwe chan sa a byen, ou ka pran yon lòt chan. Men si w poko menm ka jwe l byen, ou gentan al pran yon lòt, ou ka fin jwe tout liv la epi ou wè w pa ka aranje yon chan, ou pa ka met akò sou yon chan. Men si w aprann chak grenn byen, ou mèt kwè m, depi sou 5 ou jwe byen, ou gentan ka fè anpil travay pou kont ou. Men si w pa jwe yo byen, ou mèt jwe tout liv la, ou pap ka, yon moun ka chante la, ou pa wè ki akò pou pase. Men depi w byen travay yo, byen jwe yo, chak grenn, ou byen jwe yo, ou byen santi kote akò yo pase, m pap ba w manti. Sa ap ede w anpil, w ap ka aranje chan pou kont ou. Se la sekrè a ye, se jwe chan anpil k ap fè w tande lè yon moun ap chante ki akò pou pase. Wè sa a se yon chan ki trè senp, se de 7 akò sèlman li gen. Akò m ap pale yo sèlman li gen. Sa se tom 1 li ye, li byen fasil. M gen yon tom 2 tou ke m ekri pou akò de pasaj. Lè n ap pale de akò de pasaj, n ap konprann chan sa. Chan sa se yon tom 2 sa. Sa se tom 2, se toujou menm nan. Li gen menm chan yo, men avèk akò de pasaj, ou konprann? Se yon chan ki gen, ki rich an akò, ki gen anpil akò etranje ladan li, ke ou ka aprann chan sa. Ou konprann? Se mwen ki ekri de liv sa yo. Se menm chan yo, men yo jwe nan yon lòt nivo tou. Ou konprann? Nan chan sa. Se yon lòt bagay. Ou konprann? Sa vle di, lè n ap pale w de akò de pasaj, w ap bezwen gen chan sa a tou pou w ka pratike sa n ap di w yo. Lè w fin aprann fè yo nan gita, fò w gen chan pou w itilize yo, pou w ka vin alèz avè yo. Depi w konnen yon akò, ou pa gen melodi pou pase l, w ap bliye l, li p ap itil ou anyen tou. Paske fò w gen pwogresyon pou w ap fè l oubyen chan w ap itilize akò e pou w vin alèz avèk li, ou konprann? Se sa k fè li enpòtan pou ou menm k ap swiv kou sa a pou gen chan sa yo. Ou konprann? Pou gen tom 1 an. Ou menm ki nan nivo kou sa a n ap fè a, ou dwe gen tom 1 an. Pou ka travay sa nou di w yo epi ou menm pou ka jwe. Ou menm tou k ap jwe legliz tou. Li mèt ou jwe pyano ou bezwen. Ou poko alèz, lè chan yo ap jwe, gen chan moun yo konn ap chante ou pa ka fè akò ladan yo, ou pa ka jwe yo byen, chan sa ap itil ou. Gentan fè dirijan ba w pwogram nan avan dimanch la rive, ou aprann chan l pral chante yo epi w ap jwe pi byen nan dimanch maten, ou konprann? Sa vle di chan sa l ap itil nou. Si nou bezwen yo, jan w wè m di nou, tout dokiman yo la. De tout sa w wè m ap pale yo, ni kòman w ka fè akò, kòman w ka jwenn gam yo tou, lè w jwenn gam yo, kòman pou fè pou jwenn degre yo, tout degre nan gam yo, tout, nou gen dokiman pou tout. Se fè kòmand dokiman w, epi ou menm pou ka jwenn dokiman ou, nenpòt vil ou ye an Ayiti, oubyen nenpòt peyi ou ye tou dan lemond, depi w renmen kou sa, ou ta renmen gen yon dokiman ke nou prezante la yo, se ekri nou pou nou ka fè w jwenn li. Apa de sa, nou gen yon lòt dokiman nou gen la tou, men nou pa genyen li fizikman ki pre nou la. Nou genyen yo ki pale de kòman w ka kenbe akò yo sou chak kòd yo tou. Nou genyen nan PDF tou sa. Nou ka fè w jwenn yo tou. Sa vle di se pa sèl dokiman sa yo nou gen. Tout sa w wè n ap di w la, nou gen tout ekri nèt. Paske nou ekri anpil. M kwè m gen, m gentan gen 5 liv ekri soti, men m gen 7 liv m ekri. M gen 2 m poko soti. Nou konprann? Men 2 liv sa yo, chan yo ke m prezante nou la, se pou metòd woutin yo ye. Aprè sa, lòt liv yo, se pou metòd klasik. Lòt 3 sa m gen gentan soti yo, se klasik yo ye. Ou konprann? Se pou moun ki li patisyon, k ap fè mizik klasik yo ye. Sa yo yo menm se pou woutin, pou kou wè m ap fè la. Moun k ap aprann jwe legliz, ki ta vle jwe nan gwoup ayisyen yo, jan yo jwe, se bon pwogresyon akò epi jwe. Sa vle di w ap bezwen dokiman sa yo ke n ap di w la. Epi pa bliye travay anpil, pataje videyo a avèk tout zanmi w ki gen menm pwoblèm sa a tou. Epi kite kòmantè yo, like tout sa. Ou konprann, n ap bezwen anpil abòne sou chanèl la tou, anpil moun k ap swiv kou sa a, paske nan kou sa a w ap gen pou fin aprann kòman w ka jwe nan tout gam yo senp. Aprè sa w ap gen pou aprann kòman w ka fè akò de pasaj sou jwe yon ti chan byen senp. Pa egzanp, si m ap jwe yon ti chan byen senp la, si m ap jwe. Sa se trè senp, m fè akò a, wi. Menm sa tou, ap montre w kòman w ka jwe avèk plis akò. W ap aprann tou sa, w konprann, si w gen akò, w ap jwe chan an. Ou konprann kòman w ka mete, si w ap jwe, kòman w ka met plizyè akò de pasaj, ou konprann? Kòm, n ap gen pou n aprann tou sa yo, ou konprann? sèlman. Abòne a chanèl la, envite moun abòne pou nou swiv tout kou yo ansanm epi jiskaske nou gen yon bon nivo nan enstriman sa e aprann enpwovize tou avèk gam majè. A gam majè, gam pentatonik, kòman nou ka enpwovize sou yo tou sa, n ap gen pou n aprann tout. Se yon kou n ap gen anpil. Nan pwogram sa, n ap gen anpil bagay pou n aprann. Men pa bliye, n ap bezwen sipò pa w tou. Ki sipò? Se kòmantè w yo, abòne w yo tou, epi pataj ou yo tou. Ou konprann? Jan w ap pataje videyo yo bay moun, kote ke plis moun ap konn pwogram nan, ki enspirasyon lekòl de gita ki nan Senmak ap fè, ou konprann? Se sa yo n ap bezwen yo kòm sipò tou, ou konprann? Tout sa yo, n ap bezwen yo pou nou ka ale lwen avèk kou sa. Ou konprann? Paske pafwa ou gen dwa ap aprann yon kou an anglè, ou pa tèlman fò nan anglè a, gen anpil bagay mizisyen an di ki te ka itil ou, men podyab, ou aprann kèk ti bagay kanmenm paske gita a nan men n, men gen anpil bagay ou pa ka tande, koz li pa pale menm lang avè w. Ou konprann? Konsa tou sa ka rive an espanyòl l ap pale, tèlman gen bagay ou pa konprann nan espanyòl, ou pa ka konprann kou a nèt. Men, nou fè kou sa an kreyòl pou ou menm ayisyen ki pale kreyòl, pa gen anyen ou p ap konprann la menm, ou konprann? Men se menm prèske kou ki te an anglè, w ap jwenn kou, gen kou ki an anglè, e nou eksplike yo pi klè routinman, nou eksplike w tout metòd routin yo, ou konprann? Sa vle di pa gen, depi w ap travay la sou chanèl sa, pa gen pa fò, ou konprann? Se sa k fè w dwe envite zanmi w tou pou nou aprann anpil, ou konprann? Ansanm. Jan w wè m di w la, m ap bezwen èd nou, ki se abòne, like, kòmante tou, epi pataje l pou plis moun ka konn chanèl la, vin sou chanèl la. E anplis, ou menm ki bezwen yon dokiman tou, w ap toujou ka kontakte nou pou gen yon dokiman nan dokiman ke nou ekri yo, te tout sa tou ke k ka ede nou. Ou konprann? Paske se yon kou w ap swiv, ou ta dwe peye byen chè pou swiv bagay sa yo la. Paske se pa yon grenn mizik n ap montre w jwe la. N ap montre w kòman ou ka kreye, aranje pwòp mizik pa w, ou konprann? Si nou te sèlman montre w jwe yon grenn chan la, fin nou aprann jwe grenn chan, ou pa konn anyen ou ka fè ankò. Men la nou ba w yon inivè, ou konprann? Kote ke ou ka kreye pwòp afè pa w avèk tout sa w aprann yo, ou konprann? Sa vle di se yon bagay, men n ap bezwen sipò w tou, ou menm pou toujou ede nou. Swa nan dokiman yo oubyen nan pataj ou, jan w ap pataje videyo a pou tout zanmi w wè l sou gwoup ou genyen, ou konprann? Paske chak ou pataje l, moun ki jwenn li an p ap regrèt, paske l ap jwenn anpil konesans. Pwofesè mizik tou, ou ka toujou gen videyo sa yo, paske l ap vin ba w, sa ka rive gen yon teknik m anplwaye ou pa t genyen ni, ou vin aprann plis teknik pou w ka fè elèv ou yo avanse pi rapid, ou konprann? Se pa sèlman debitan l ap itil. Jan nou ansenye yo, l ka itil menm si w te pwofesè gita, ou ka bezwen. Ou ka di, oh, ok, m pa t konn itilize metòd sa pou m montre elèv mwen yo, non. Oh, m pral itilize l paske l ap fè elèv mwen yo ale pi rapid. Ou konprann? Tou sa, li ka itil ou. Ou konprann? Pou ou menm ki konn jwe deja tou. Ou konprann? Sa vle di, m ap bezwen sipò nou nan sa. Ede m pataje tout videyo nou yo nou gen sou chanèl la ki pale de leson sa yo avèk tout zanmi w ki gen pwoblèm sa nan gwoup WhatsApp ou ye. Epi pou nou ka rive pi lwen. Dakò, mèsi. M espere ke nou tout ap tann lòt videyo a, kote ke m pral pale nou de kòman nou jwe nan gam majè toujou, men avèk yon lòt sistèm, kote ke nou ka deplase, fè akò yo plizyè kote. Dakò.